Medam e mesye, bonjou ou bonswa. Depi w tande vwa sa li pa lòt ke Frè Nata. Kèlkeswa kote w ye, m pote yon bòn nouvèl pou ou. Samdi 19, apati de 8 è nan maten pou rive 11 è, a legliz Chrétienne de Bon Repos, rue Dorméus nimewo 32, n ap pote yon gwo kokennchenn seminè pou ou ki baze sou entènèt. Ou menm ki ta renmen endepandan finansyèman ak telefòn ou, kòman ou kapab jere tout tip de aplikasyon. Anpil fwa ou achte yon telefòn, premye bagay pou w fè ladan l, ou pa konnen. Ebyen samdi 19 pwoblèm ou rezoud. Si w vle konnen kòman pou enstale nenpòt aplikasyon byen fasil, gen plas pou ou. Kòman ou ka itilize plizyè kont sou telefòn ou, n ap montre w sa byen fasil e san tèt chaje. Ou menm ki gen yon bagay ou konn fè ou ta renmen fè moun wè w, li posib. E si w ta renmen fè kòb menm jan ak anpil youtubè, ebyen nou gen sekrè a. Premyèman, n ap montre w kijan pou kreye yon chanèl YouTube, teknik ak fason pou fè kòb pi fasil, e kijan pou jere kont sa. Fè kòb sou entènèt se senp. Depi w nan seminè a, ou tou kòmanse fè kòb, paske ou pral aprann bagay ou pa t janm konnen. M vle poze w yon kesyon. Si w al achte yon telefòn li pa bon, kòman w ap fè konnen? Si w al achte yon chajè, li pa bon, kòman w ap fè konnen? Kisa pou w fè pou w konnen si yon telefòn bon? Ebyen samdi vin aprann, vin fòme tèt ou. Pa vin pou kò w, mache ak zanmi, fanmi, frè, sè, granmoun, timoun, gen plas pou nou tout. Pa di seminè sa a pa pou mwen. Gen ti pwoblèm telefòn ou genyen, ou ka rezoud li pou kò w. Vini an foul. Gen moun k ap di tout bagay sa pou konbyen kòb menm frè Nata? Pa enkyete w, ak 500 goud sèlman pou tout sa yo. Waw! Gadon w piyay! Ou mennen 3 moun, ou gratis ou menm. Sa w ap tann? Si w rate seminè sa, ou pèdi anpil. M konnen w ap di, Hum hum, frè Nata sa djòlè. Men w ap jwenn bèt. Mache ak kaye w, ak plim. Anpil bèt pral tonbe. Bat pou chita devan tande, bat pou chita devan tande, ou tande sa m di w la. Ou menm k ap gad videyo sa, ou tande. Epi men seminè, lapè. Bon bagay!